Bonjounen, bonswa, sa depan de kilè w ap gade videyo sa. Jodi a nou vin pale w tout sa pou fè pou pa atrape maladi kowona. Maladi kowona se yon maladi ki vrèman danjere mezanmi. Fè anpil atansyon pou nou pa pran ladan l. Sèlman sa m ap mande nou se kwè nan God la, paske depi kwè nan God la pa gen anyen k ap fèt ankò. Toujou lave men nou, toujou met mas nan vizaj nou, epitou pa bay lamen, pa pran lanmen. Lè n ap estènen, tankou voye nenpòt bagay ale, epitou met men w konsa pou fè l mezanmi. Jodi a m pot mesaj sa pou nou, epi pataje l avèk lòt zanmi nou. Prekosyon pa kapon. Pa di konsa se vi m, se gwo bagay k ap moute. Men, bagay la se fèt atansyon a tèt ou, paske nou tout k ap viv gen yon vi. Nou konprann mezanmi? Pataje videyo a pou plis zanmi nou ka wè. Se te Richardson Haïti. Baww.